kòm nou konnen deja, nou konnen ke Petyonvil se yon grann vil, se youn nan vil ki pi prestijyez. Alò, si n ap fè istorisite de vil sa a, nou konnen ke se yon vil ki fonde 23 septanm 1831. Jodi a la, nou konnen ke Petyonvil se youn nan komin tou ki toujou ret yon komin de referans. E nou wè ke anpil moun ap pale apwopo de koze fatra. Wi, nou konnen ke pa gen yon kote nan peyi a ki pa gen fatra, ki pa konsome fatra. Nou konnen ke fatra li menm, se depi se kote ki gen moun, depi se kote ke ki gen moun k ap fonksyone, k ap fè va e vyen, ap toujou gen fatra. N ap mande avèk tout moun ki Petyonvil, komin nan konsène nou tout. Se pa sèlman mè yo, paske mè yo yo menm yo gen travay pa yo pou yo fè. E y ap travay du bec et des ongles pou yo toujou retire koze fatra nan lari an. Men nou konnen jodi an tou, Petyonvil se komin ki resevwa plis moun, paske se ladan tout aktivite yo nèt ap fonksyone. Kote ke moun ki te nan aire métropolitaine yo, moun ki te anba lavil, se Petyonvil yo moute. Sa vle di plis moun, plis fatra. Mache yo gen plis moun. E kòm se yon vil ospitalyè, nou pa ka pouse moun yo, si moun yo vin lakay, nou pa ka mete yo deyò. Men fò nou kapab gade pou nou wè ki lòt altènativ nou kapab kreye yon fason ke pou nou kapab jere moun yo, yo menm ki andedan komin nan. Se yon fason pou m di nou, mezanmi, meri a toujou ap travay. E nan nwit kou lajounen, ekip vwa a yon ekip solid, majistra yo ki pa janm gen dòmi nan je, ki toujou ap travay yon fason ke pou kenbe vil la pwòp. Se vre, nou avèk mègre mwayen meri a, n ap gade pou nou wè dans quelle mesure, dans quel moyen, nou menm bò kote pa nou, pou nou kapab toujou kenbe eskanp figi komin nan. E jan ke m di l lan, travay la anpil pou nou, men n ap reponn ak travay nou, n ap reponn ak misyon nou, yon fason ke pou nou toujou kenbe Petyonvil pwòp. Moun yo pran fatra, nou pa gen yon fatra ki gaye nan lari. Nou gen yon fatra ki sanble, ok, malgre kote l sanble a, se pa plas li, men nou oblije sanble l la kanmenm. Men pwoblèm ki genyen se paske tout kote nou konn al jete fatra yo, kounye a bandi pran yo. Nou konn al Toutye, nou pa ka ale, nou konn ale Diwann, nou pa ka ale, e premye minis lan avèk ministè de lenteryè, yo mete entèdiksyon pou moun yo pa jete fatra o nivo Laboul 12, kote nou konnen al jete fatra yo. Kounye a la, majistra li menm, avèk lòt asosye avèk li yo, y ap fè tout posibilite pou nou kapab jis idantifye yon espas pou yo kapab jete fatra yo.